Salut, salut mes chéris. Se yon plezi pou mwen moute sou chanèl la. Maten an, si ou ta tonbe sou videyo a nan maten, mwen di w bonjou, e aprè midi, mwen di w bonswa. Jodi a, mwen vin nan yon videyo pou nou, se trayizon an amitye. Anpil moun renmen fè zanmi, anpil moun renmen zanmi, e m kwè lè ou fè yon zanmi, ou gen anpil pwofi ou kapab tire nan sa. Premyèman, ou kapab byen ak yon moun la, epi amitye a dire. Men konsa tou, ou kapab byen ak yon moun, moun nan ap ba w kout ponya nan do san w pa konnen. Ou konn ou ka zanmi moun nan a 100 pou 100, men moun sa a, menm a 2, 3 pou 100, li pa konsidere w kòm zanmi l. Men, pa janm dekouraje. Pa dekouraje, paske mwen sa m ap di nou an la se istwa ki rive m. Ou byen ak yon moun, se vre, ou fè moun nan konfyans, men an moun nan toujou gen yon dout nan li ke ou pa zanmi l a 100 pou 100, nenpòt ti bagay moun nan pran l alanvè. Men m ap di w sa jodi a, si w byen ak yon moun, ou wè moun sa pa gen konfyans nan ou, li pa fè w konfyans, tout sa ou di l, li sou dout, elwanye w de moun sa, paske pi devan sa ka pi grav pou ou. Pi devan sa ka pi grav pou ou. Paske amitye se yon bèl bagay. Men trayizon nan amitye sa vrèman di. Li pa dous, li pa dous, li pa dous. Prefere w konnen ou gen yon ènmi. Ou konprann, ou gen yon ènmi, moun nan pa zanmi w, jis se ènmi w li ye la, w ap mefye w de li. Men si w konnen moun nan se zanmi w, fè l tout konfyans. Aprè sa, moun nan vin trayi w. Ou konn kòman w ap santi w, kòman w ap ye. E moun sa te ka menm arive ba w lanmò menm san w pa konnen. Te ka touye w paske w fè l konfyans, ou pa konnen l te ka fè w yon bagay ki mal, ou konprann? Menm jan w gen konfyans avèg nan li a, li menm l ap chèche yon mwayen pou l trayi w, menm ou pa janm konn sa. Pito w pran nan kou yon ènmi, ou pa pran nan kou zanmi. Paske moun nan byen avèk ou, ou p ap janm met nan tèt ou ke l ka fè w yon bagay ki mal. Si tout sa w fè devan moun nan, li konsidere l kòm yon mal, li pran l pou mal. Elwanye w! Pa rete nan kad amitye sa. Pa rete. Pa rete. Se konsèy sa m ban nou jodi a e m kwè l ap itil nou. Ou menm ki tonbe sou videyo sa, pataje l. Epi sa k pi mal la ankò, pa janm esplike zanmi tout afè w. Ou gen dwa gen yon pwoblèm la ou byen a moun nan, ou konnen ou fè moun nan konfyans ou byen avè l ou esplike l. Men kou l nan pwoblèm avè w, premye sa l ap met devan w, se pwoblèm ou an ou te esplike l la. Se avè l wi l ap pran pou l kapab pa bati w. Pou l di men sa w te konn di m, sa w te konn di m. Se sa m te pote pou nou mes chéris. M kwè n ap pran konsèy sa. Pa pran l a la lejè. Pataje videyo a pou plis enfòmasyon e pou plis konsèy. Paske konsèy m pot pou nou jodi a l ka itil nou demen. Nou pa janm konnen. Veye a kiyès n ap fè zanmi, veye ki moun nou chwazi kòm zanmi nou, veye kiyès pou n fè konfyans nan vi a. Nou konprann mwen? Veye de ki sòt de zanmi n ap fè. Se sa m te pote pou nou. E m swete l ap itil nou a lavni. Kounye a ou gen dwa pa konprann sa m ap di w la, men kou w tonbe nan sitiyasyon w ap konprann. Tchaw tchaw mes amours.